E mwen pou di w kisa m ap andire nan relasyon sa m ye a la. Sa w tande a piti, ti blan nan dòmi deyò. Kounya la, dènyeman la m rele l nan telefòn. Sa w konnen piti, se yon fi k pran apèl la. Fi a oze di l li se madanm ti blan wi. Mwen menm ki marye ansanm avèk ti blan, nou gen timoun. Pou jounen jodi an pitit, pou se aksyon sa pitit pou ti blan ap komèt, pou se sa pou ti blan ap remèt mwen. Non pitit, non m ap tann li, m ap tann li vini wi. M poko pale avè l paske dènyeman la bagay la te pase, li poko rantre l al dòmi deyò paske li genlè okouran tou, genlè sispèk m ka rele sou telefòn nan pitit li, epi li entèlijan. Li sispèk m ka rele sou telefòn nan, li pa rantre. Men m ap tann, menm konnen jodi an la p ap pase pou l pa rantre nan kay la, m ap tann li vini pitit. Wi, e jan w tande a wi pitit. Enben ok, enben ok sista, n a pale, n a pale, n a pale. M ap rele w. Cheri, m gen bagay m al regle. Gen kèk kote m prale la. Ti blan kote w te dòmi yè swa a? Cheri, m pa t di w travay mwen. Kounya ou fè de nou nan travay ou kounya? Oh, cheri, m pa t di w sa? Kilè? Oh, cheri, avan m di w sa. Antouka, m bezwen w wi. Ou bezwen m? M bezwen w. La, cheri, kounya la? Non, al tann mwen nan salon. Oh. Ebyen cheri, talè. Yon bagay trè enpòtan pou nou pale. Pa gen pwoblèm non. Paske m wè w t antre la, se rad ou pran w ap met sou ou pou sòti ankò. M ta renmen konn ki konbyen djòb w ap fè. Cheri, travay la pa ban m tan. Travay pa ba w tan. Wi. An travay, fanm ou pa ba w tan pou mwen oubyen travay ou pa ba w tan? Cheri, m tout. Ok cheri, ou pa di w bezwen m? Ebyen ok, m pa t nan pale anpil, dayè m gentan di w m bezwen w nan salon an, al tann mwen nan salon an m bezwen w. Ebyen ok. Kote m met sandal sa la? Shit. Kèt. Madanm! Madanm wi! Kèt kote m met bous sa la? Ou pa wè kot bous la ye? Bous mwen ap chache la m pa wè l. Ki afè bous la wap mande m la? Ah, bon, e la m te kite l, la m te kite l. Enben, ou kite l kay fanm ou ankò. Ah, ou toujou ap pale bagay. Ou kite l kay fanm ou ankò, menm jan a telefòn. Ou bliye bous ou kay fanm ou ankò. Antouka, ti blan, m pa konn afè bous ou, bezwen m bezwen chita pou n pale. Men telefòn ou dèyè, pa kraze, pran l dèyè pòch ou. Wi, manman, men mwen. Ti blan. Wi. Kesyon m ap poze w, ki jan de djòb w ap mennen ki fè ke kounye a la ou vin pa gen tan ni pou pitit lan, ni pou mwen? Ah cheri, bon m te esplike w bagay la deja. Kisa w te di m ti blan? Ou konnen ke gen vwayaj m fè Okap. E se fèk kite travay la pou mwen. Ok, ok. Ti, kòman w fè dènyèman la m rele sou telefòn ou se yon fi m jwenn? Fi a oze di m se madanm ou. Madanm mwen? Bon se madanm mwen ou di madanm mwen. Ou gen odas, ou gen le culot pou ap di konsa se mwen sèlman ki madanm ou ti blan. Ti blan mwen sèlman ki madanm ou ti blan. Enben cheri ou te banm youn. A ki enterè fi sa te di konsa l se madanm ou la? Enben cheri ou te banm youn. Se pa mwen pou ta ba ou l. Kòman mwen k ba ou l la? Men cheri ok, si ke ou di se madanm ou, kiyès madanm ou? Ti blan. Kiyès madanm ou? Fi k te di m konsa ke se li k madanm ou an. Ah, e ou m swa e mwen? M pa konn nan ki plas ou mete m, nan ki pozisyon ou mete m. Ti blan kot telefòn nan? E telefòn nan, bon m pa konn ki, bon se nan travay mwen m kite, m pa sonje se nan machin nan m kite, m pa sonje, m pa sonje. Mwen pa sonje. Ah bon, ou pa sonje kote ou kite l? Non. Ti blan ou konnen ou malonèt anpil. Ou malonèt anpil wi ti blan. Pou sa ke m pase ansanm avè w, pou mizè m pase avè w pou n arive kote ke nou rive a la ti blan, pou sa, se pou sa w remèt mwen ti blan. Ti blan se sa w remèt mwen ti blan. W ap fè m wont devan fanmi, devan paran, devan zanmi ti blan, se sa w remèt mwen jounen jodi an ti blan. Kounye a men sa k pi rèd la mwen ap ban m matlòt nan lari. Lòt semèn nan la tou, ma kanpe, ma kanpe, ma tande m resevwa yon kout wòch. Mesye, pastè, eskize, yon kote pastè nou ye. Pa gen pwoblèm, pastè, pa gen pwoblèm. Si m ta nou istwa la, mesye, n ap kouche atè pou nou ri. Se tou bon istwa, Espérant. Eh wi. Ey, Espérant, ou konn kote ou bon batèm. Pastè avè legliz li t ap regle, ou konprann? Si m ta di w, sa k rive Madjoubi. Ou konn e nèg baz la, pastè. Ou konn baz la, monchè. Li pran fanm ou. Konnen ou pa konnen, pastè. Li pran fanm ou. Pandan m a yon ti mennaj. Ah, m te gentan di sa. Kounye a, m rive yon kote, ti kote a byen fre, bèl ti kote, epi m ap felisite, fè bèl ti womans. Ti mennaj ap pase mennen bon mennaj oubyen youn ladan yo. Ki bagay bon mennaj w ap pale la? Ti mennaj, ti zanmi. Pandan m ap flannen, byen pase w konnen an. Epi m di la bèl, bèl ti pye bwa, o bèl kote, bò lakay la pa gen bagay sa yo non. Fanm nan di Roland li fè foto. M di pa gen pwoblèm cheri, fè foto. Epi fanm nan genlè li wè Djoubi. Li pa konn si Djoubi nan menm baz ansanm avè m. Ti blan malonèt, ti blan, ti blan mechan, ti blan, ou mechan ti blan, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, ou mechan ti blan. Atò ti blan se sa w fè m jounen jodi an la ti blan, ou mechan ti blan, ou mechan, ti blan pa manyen m di w, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, m pa konnen non, m pa konnen ki pozisyon w mete m, m pa konnen. Oh ale ou wè la ou pa menm konn si w pwoteje tèt ou menm. Maladi deyò, maladi deyò. Ou wè avan ke m nan relasyon avè w, ou pral fè yon tès pote ban mwen. E pa oh non, ou pral fè yon tès pote ban mwen. Bon nan travay mwen ye. Nan travay ou ye. Kote, kòman telefòn ou fè nan men fanm ou, pou fanm ou ap di m konsa se, se, se telefòn mwen pèdi yo. Telefòn ou pèdi, a ki enterè l di m se madanm ou la a? Bon, m pa konnen cheri men. A ki enterè? M ta. Ou pa santi banm verite toujou ti blan. Ah cheri pa sa pou wè. Ti blan. Pase travay mwen cheri, telefòn nan pèdi. E menm nou menm nan. Epi l pran pòz li pa konèt mwen. M fè tankou m pa konèt li misye tou. Epi wi. A monchè pase. M fè tankou m pa konèt li tou. Wi. Epi kounye a pandan foto, pandan manzè di m ann fè foto. Kounye a m di a cheri m pi wo pase w, n a ka fè selfie, m a ka fè foto a. Li di m o non, e ba l rele mesye sa. M fè tankou m pa konèt misye. Misye byen serye tou. Se wè figi misye wi. Kounye a, voup! Li bay misye, li di m wi, e ba l mete l sou kamera. Manti m ap kontwole l, m wè nimewo telefòn li, li mete. Pou l bay. Kòman madan ti blan an? Talè, kòman ou ka eksplike sa w di an la? Madan ti blan an? Cheri, èske m pa di w pa telefòn mwen, se pèdi l pèdi l? Kite rèsèlè, kite rizye, odasye. Odasye kite rèsèlè. Bon, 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 verite a klè la. Ki balèn m bezwen la pou m klere verite sa la? Ki balèn? Mwen kay sa fò m kite jodi a. Ti blan vòlè w pral la ti blan. Ti blan vòlè w pral la. Ti, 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 men, depi w gen fanm la w pa mal pou mwen. Kote w pral la ti blan? Kote w pral la? Ki bò w prale? Ki bò w prale? An, ou pral jwenn fanm ou an pi byen. Kote w prale? Kote w prale? Eskize. Men pran yo ti blan. Se sou fyèl mwen ap pati jodi a la pou soti ansanm avè rat sa. Pran yo ti blan. Pran yo. Ak jan m ap pale dosil ansanm avè w la, kounye a w demoute m ou pi fache pase m, pa vre? Ou demoute m ou pi fache pase m. Pa gen pwoblèm. M pa ka, m pa ka gen pwoblèm. Van, la, ou te bezwen van pou t al Lagonav, ou tou jwenn li. Pa gen pwoblèm. Ah wi, wi, m te bezwen van al Lagonav. Pa gen pwoblèm. Ou wè bagay sa a? Ou wè sa w ap komèt la, l ap rive lwen. L ap rive lwen ti blan. Ou wè ou menm ansanm avèk fanm sa, m gen pou m, m gen, m gen, m gen pou m, bon m gen pou m pouse zèl pou ou ansanm avèk fi sa. L ap rive lwen? Wi m gen pou m pouse zèl. M gen pou m pouse zèl pou ou menm, pou ou menm ansanm avèk fi sa. Soti ti blan. Bon m pral fi soti. Soti ti blan. Ou pa pase sou, moute sou mwen non. Moute sou mwen. Silteplè, ban m pase m al travay. Ti blan moute sou mwen. Ban m pase m al travay. Moute sou mwen. Moute. Ou dòmi deyò pou pral travay maten an. Konnen m pa konn wè bagay sa non pou moun fè de nwi. Ou te konnen di yèswa fè de nwi. Cheri, m gen travay m al fè maten an. Ki travay li ye? Bon m bon se travay sa ki fè w pouse, ki fè w gentan ou gentan ap banm imilyasyon konsa, ou gentan ap pran konbyen fanm. Se kòb w ap touche. Bon m ap fout rele nan travay, kot telefòn mwen? M ap pran nan travay la m fout fè yo revoke w. W ap fè yo revoke m? M ap fè yo revoke w. Wi m ap fè yo revoke w menm. L ap bon pou ou. L ap bon pou mwen. L ap bon pou ou. L ap bon pou mwen. Lè fanm yo wè w pa gen kòb, y a sispann, y a sispann mache nan dèyè w. Lè fanm yo wè w pa gen lajan ankò pou ba yo, sa k pou di m, sa k pou di m tou se pa yo k ap okipe w deyò a. Paske se yon gason, se yon gason visye w ye. Sa k pou di se pa yo k ap okipe w. Sa k pou di se pa, paske depi lontan w se yon gason visye, e tout sa m gen se nan ou yo pase. Menm marye n ap marye, se mwen ki te fè efò m te marye. Gade yon kay. Se mwen ki te, gade yon kay sanwont. Koman kay, gade yon kay ou mete m. M ba w boutik. Ou ban m boutik. Sa m te fè pou w ankò? Nou travay tou, m fè boutik, ou mete tou. Ebyen madanm se pase. Pase ti blan. Pase. Yo dan sou bat mwen. Pase. M pa konnen non. Madanm bon m pase. Si vini pou bat, m ap bat ou ni ou ni fanm ou an. Jodi a la m ap vin sou. M ap bat ni ou ni fanm ou an ti blan. Si te bon m pase. Odasye. Bon m pase. Odasye je chèch. Pase ti blan. Pase. Bon sa w genyen? Pase ti blan. Pase. Dayè ou p ap soti a valiz. Ok. Bon valiz la, ou p ap soti. Ou p ap soti a valiz. Men. Ou p ap soti. Ou p ap soti. Mwen met yon kabarè nan je w, pou ka blofe medam yo deyò a pi byen, pou ka blofe yo deyò a pi byen. Bon m pase koun ok. Fè je l byen chèch. Fè je l byen chèch. Bay nan mèt pran mwen. Ok, bon m pase. Pase non. Pase non. A men sa pou fè la. Pase. Bon m gen travay m al fè, sa m al fè. Pase non. Eh bon m chita. Yeah. Ebyen, konsa m te di. Yo, mesye. Madou. Sa k gen la? Apa pa atake misye menm. Yes. Apa pa atake. A mesye, m pa nan sa. Se yon enbesil yo ye menn. Sa k gen? Oh, m kwaze m chita avè sou moto m nan menn. Misye vin avèk yon ti fanm menn, bagay sa yo, ti fanm nan di, ah, cheri nou la fre, ann fè ti foto, bagay sa yo, epi misye menm di konsa, cheri oh, n ap fè, oh, mwoy, mwo, mwo, n ap fè selfie. M pa konn si pou mèt li, kisa pou mèt li ye, oh, n ap fè selfie. Kòmsi, e sa k fè w vin la, e sa k fè w vin la, nou salye w pa ka salye w la. Non, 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 non. Egri, ti egri, mamina, epi kounye a, dale, dale, ou konn sa k fè mal la? Ou konn sa k fè mal la? Kouman sa fin pran telefòn fi a, li retire sim nan. Ou konn sa k pi mal la? Mwen sa vale sim nan. Sa, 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 li vale sim nan. Egri. Li twalèt apèl avèk SMS. Non, WhatsApp li pale. Non, m pa nan tout la misye, monchè. Hey, Se pa enbesil w ap fè la. Non, men, èske l koute vrè madanm? Vrè menaj. O, fi a mande m yon sèvis menm. Misye gen madanm wi menn. Mwen konn madanm misye wi menn. O, o. E ou ki te mennen m lakay ou. E m t al lakay ou. O. Misye mennen m lakay li, al fè sa madanm li, pitit li menn. Pa konn sa. Ou mennen m nan madanm. Cheri, bon, vin ba, vin ba, vin ba, vin ba. Vin ba nou. Ah, w ap fè anpil bri, cheri. W ap fè tout moun biwo tande afè. Se ou, e ou menm ou ka fè vwazinaj konn afè nou. Konbyen tan nou genyen nou renmen, nou marye? Ki moun ki te janm konn afè nou? Ki moun ki te janm konn afè nou pou se sa w ap vin renmen nou la? Pou se sa w ap vin renmen nou la? Cheri, pou m di, travay la se pou toujou, cheri. Travay la se pou toujou. Ou pa ta fè m sa, ti blan. Pou jan w konnen kè mwen bon, ti blan, konn ap w ap ban m matlòt. Cheri, se travay la, tande. M ap vini, cheri. M ap vini, tande. M ap vini, tande, cheri. M ap vini. Pa bay zak, m ap vini. Tande, fè ti men mwen, tande. Tande, cheri. Ok. Ok, cheri. Ok, tande. Fè ti men mwen, tande. Bay zak, sa, bay rad travay sa, tande, cheri. M pa rad pou m pa sòti konsa, cheri. Pa fè sa, tande. Arete non, bebe. Non, wi, cheri. Dakò. Djoubi, Djoubi, Djoubi. M fè kwa sou bouch m, m pa nan bagay sa. Depi misye nan baz la, m pa ladan. Oh, non, men, depi misye nan baz la, kisa, patnè kisa? Se patnè m ou ye. Yeah, ok, ou te patnè m. Le passé. Se patnè m ou te ye. Pandan ou menm kote avè m nan, m rive a fanm nan, e ti mennaj mwen m ap trip. Bèl, ou wè l ap pale de bèl imaj, m di bò lakay pa gen bagay sa. Ou wè, e vire m ap vire. M dakò fanm nan kay mwen, m pa konn si se pou ti bab la. Ok, poukisa ou wè m pa t Kite m pale. M pa konn si se pou ti bab la oubyen si se pou ti tèt mare a. M pi bo gason, m pi fre. Tande, m toujou, ah non, chè, m toujou alèz. Gade, gade, gade. Fanm nan ka renmen w. Ou wè ti bagay klasik m ap met nan pye m? Gade ti bagay klasik. Gade. Men gade, gade. Men gade. Antouka, Djoubi, w ap byen fè sa. Lè w bezwen rele, w a rele fanm nan la. Antouka, Djoubi, w ap pran pòz egri w. Fanm nan si w renmen l, m ka lage fanm nan nan men w. Men nan pozisyon w, nou bay vag, nou bay vag. Fòk m te fè sa. Bon, w gentan vale sim nan, e lè m bezwen rele l kounya. Fò m moutre fanm nan. Kot m ap rele l? Fò m moutre fanm nan, m konprann li. Fò m moutre fanm nan, gade, tout bagay yo la. Ou mèt ekri l, m ap reponn ou la. Mesye, avan nou al sou sa, avan nou ale, Se anfle mò, kòman l ap frape la? Sa fè sa pa bon. Sa bay mwen, sa pa bon kòman sa? Misye pa bay bon sèvis? Egzakteman, se sa li. Se vre? N ap jere ti bagay sa, n ap jere ti pwoblèm sa yo, men. Yeah, man, apre sa, madanm mwen pa sòti? Non, li lakay la. Lakay la? Ok. Men sa l te wè w chèche la? Li te konn chache mandous, bagay sa yo. Li pito ban machann nan, li di ban m pase la. Ok, ok. Apre sa, m a pase fè yo. Yeah, ok. Pa gen pwoblèm. Ebyen, di l wè m nan Gutenberg la la. M ap prepare, talè m ap rantre, tande? Dakò, mèsi. Pale m de fanm nan, epi misye di m sa gen yon nèg ki mande ti blan kòman pou l koze yon fanm. Epi ti blan la l mande. Ti blan la l mande konsèy. Kot misye, kot misye? Wè misye. Remi, Wi, wi, wi. Remi, m ka bare la, wi. Mwen vin ekoute m, ekoute m. Wi, nan liy nan. Mwen vin ekoute m. Kowona deyò, w ap vin bat nèg la, men. On kochon t al vann pou. Men misye, men misye, pa panse nou pou pale avè w. Wi. Èske nou pa yon konsèy nou menm, mesye? Sa k pase la menm? Ki sa k gen la menm? Kòm ou te di nou sa, sa k pase la? Wi, monchè, zanmi. On fanm misye renmen, misye bezwen l koze. Zanmi, wè, ban m di w yon bagay. Gen bagay ou gen, w ap pale sekrè. Ou pa eksplike nenpòt moun li non, papa. Paske gen moun w al mande konsèy la, e kòmsi m ta di w li sou yon tou, epi li di w, ou mèt pase l, tann kèk ti bwa Lage tèt ou ladan. Ban nou annik ap pase epi w gade w an tou, papa. Sa k pase? Sa ki la menm? Sa k pase? Ki pwoblèm? Monchè, m te eksplike pastè bagay yo. Tout ti fanm mwen renmen bagay sa. Donk kounye a, ou konn ti blan e zanmi ti blan ye. E m koze a ti blan. Li ti blan, men ti fanm nan. Ou te pale a fanm nan deja yon fwa? Wi, m pale a fanm nan yon fwa. Men m pale a fanm nan, fanm nan kontan, bagay sa yo. Aprè, mwen konsidere nan relasyon. Ale pou wè misye di tout kabrit papa l yo e pou li, wi. Ok, ok. Pale, pale. Ok, kounye a sa k pase la? Sa k pase, se mal m te mal pale a fanm nan. Kounye a, w al mande yon ti blan konsèy, yon ti blan. Kounye a, m al mande ti blan konsèy, kounye a. Sa ti blan di w? Monchè, yon ti blan di m nan, m pa kwè konsa, m pwopoze a fanm. Wi, kisa misye di la? Li di m konsa, pou m di fanm nan konsa, e ti blan di se pa bon. Li di m konsa ankò pou m tande fanm nan pran mezi nèg sou katye a, e sa pa fè nou. Kiyès fanm? Kiyès fanm? Kiyès fanm sa yo? Ti fanm wouj, men, ti bon cheve, ay kannèl la, sa yo. Ki non nou pa konn non, nou pa konn non? Mwen kiyès, mwen kiyès? Woy! Mwen kiyès? La ti blan, la ti blan, li pa t ap janm ba bon konsèy monchè. Li pa ti blan non, men li renmen ti blan. Li, ah, men non, li tou, li tou, li non. Non, li renmen ti blan, men poukwa ti blan? Ah, men ti blan, li renmen ti blan. Se zanmi, se zanmi fanm ti blan, lè n te nan ba la, li se kòman? Woy! Wi, lè mwen avè w la, e zanmi fanm nan, wi, men. Zanmi, pa gen pwoblèm, m ap tcheke yon nèg, si w bezwen ti kòl, jènjan, m ap tcheke yon nèg ki pou met ti kòl sou bouch ou. Non, men zanmi pastè ye. Pastè gen nimewo epi n ap pale. Zanmi, mwen depi w fè pati sa la, ou pa ka pale. Epi, ok, epi, e mesye mwen, Mibalè m pral la wi menm. Oh, anben lago non papa. Sa yo kòmanse. Kazal? Jodi a men lakay mwen prale. Kazal? Ah, fò n pa Kazal mesye. Ah, ti fò se ti bèl Kazal, n ap met ti bèl Kazal. Pa gen danje non. N ap kwaze mesye. E antoulèka, pa la pastè nenpòt lè n ap ka bay. Ok mesye. Anben dakò, dakò. Konnen fò m al dèyè kabrit yo pa m, paske yè swa m antre ankò, chak fwa se, chak maten se mwen ki pou al chache yo. Nan lavi fò pa janm di anyen difisil. Ou ka rive wè w renmen ak fanm nan. E pa pawòl frè. M pa jwenn ak ti blan ankò non. Èske w wè? Enben paske nou pale. N ap kwaze, n ap kwaze. Anben ok dakò, m p ap ka al avè w non. Enben ok.